M te menm pale de nou menm dirijan du monde entier, lidè yo, ke ou nan sektè ekonomik, ou nan sektè politik, kiltirèl, sosyal, mwen te di jodi an, fò nou konprann nou se manm ekipaj bato a, e pèp yo se pasaje ki sou bato a. Sa vle di fò nou kòmanse vire koub la, paske si nou ap kontinye ale jan nou prale a, nou pral konnen on peyi ki pi mal, on mond, je dirais, ki pi mal, apre zafè pandemi kowonaviris la. Paske ekonomi peyi yo ajenou, e poutan nou wè se gwo efò k ap fèt jiskaprezan antre gwo peyi yo, nou wè ki gwo anons ki fèt pou peyi ewopeyen yo, nou wè anons ki fèt pa egzanp pou Etazini e dot lòt peyi, men mwen pran trè o serye anons ki fèt tou nan zafè enfrastrikti pou peyi a revni fèb yo. E m kwè nan tèt a tèt mwen te gen avèk prezidan Kenya a, se te yonn nan sijè ke n te pale de li, pou n wè si ansanm nou te gen dwa mete sou pye yon fowòm ki rele One Voice, kote pou nou tout ap pale d'on sèl vwa, sa vle di peyi ki pi pòv sou latè yo, peyi a fèb mwayen yo, nou tout nou ta ka pale yon sèl jan, ki jan l ap ye? M te bay modèl ke nou menm ann Ayiti nou fè avèk peyi Taywann. Pa egzanp, Taywann, nan 10 dènyè ane yo, pa t janm te genyen de prè ke yo te fè avèk peyi Dayiti. Men, antre 2017 e 2021, nou genyen anviwon 250 milyon de dola de prè e de don ke Taywann fè avèk nou. E poutan, se tout sa nou vle yo k pase. Sa vle di, nou te bezwen rezo elektrik, kòb la, se sa l fè. Nou te bezwen sistèm ki mache ak solèy pou te ponpe dlo, se sa lajan an fè. Nou te bezwen sant semansye, sa vle di kote nou te gen 2000 tòn pa ane de pwodiksyon, jodi a nou gen 20 000 tòn, e se sa lajan an fè. Nou konstwi yon sant semansye nan sid, yonn nan nòdès, yonn nan Latibonit, e dènye bagay la nou konstwi, dizon avan dènye a, nou konstwi yon lopital nan Nòdwès, ki se yon gwo lopital de referans, atravè OFATMA, e mentnan nou derape avèk konstriksyon lise dekselans lan k ap koute 28 milyon dola. Kote nan kanpay mwen, mwen te pwomèt, mwen te di ke timoun k ap fè mwayèn 8 lekòl, mwayèn 9 lekòl, ki pa gen posibilite, ki fin fè sizyèm ane, yo pa ka gon kòd kabrit ki nan men yo, epi paske yo pa gen kòb, paran yo pa gen kòb pou voye yo lekòl, yo disparèt dan lanati. Lise dekselans sa a kòmanse konstwi, l ap gen pou l resevwa, petèt se pa mwen k ap la pou inogire l, se pwochen prezidan an, l ap gen pou l resevwa 750 timoun anndan peyi a an jeneral, timoun ki pi entèlijan yo, ki pa gen mwayen yo.